ladan l. Imajine w nan yon evalyasyon, ou gentan boule, ou gentan boule evalyasyon paske sa k enterese w se lajan. Salut tout moun, ankò Dana ki antre lakay ou ki pote yon bèl ti videyo pou ou. Videyo jodi a guys li pa lòt bagay ke konsèy. Konsèy pou abòne fi mwen yo e abòne gason mwen yo. So, anvan menm ke m kontinye ansanm avèk videyo a, jan m toujou di l, ou menm ki deja abòne a mwen menm, yon gran mèsi. Ou menm ki poko fè sa, ki ap gade m pou la premyè fwa, ou di mwens ki ap gade m deja men ki poko abòne, kisa w ap tann? Kisa w ap tann? Klike sou ti bouton abòne ou. Klike sou ti klòch ou pou chak fwa m lage yon videyo YouTube ka notifye w sa pou w vin gade l. Osi senp ke sa. So, jan m di l la, videyo jodi a se konsèy pou nou menm. Mwen pote nan djakot mwen 7 kesyon ke ni fi ni gason pa sipoze poze patenè li nan premye randevou. Yes, 7. 7 siyifi pèfeksyon. So nou vle pou premye randevou a toujou perfect. So mwen vin ansanm avèk 7 kesyon ke nou pa dwe poze menm nan premye randevou a. So, n ap tousuit kòmanse ansanm avè l. Premye kesyon ou pa sipoze poze patenè ou menm nan premye randevou a se, Kisa k fè ansyen relasyon ou te ladan l lan te echwe? Non. Non, pa fè erè sa. Pa fè erè sa pou mande moun nan kisa k fè, ban m rezon ki fè ansyen relasyon w nan te echwe. Poukisa? Ou vin ba moun nan yon ide ke ou menm ou anvi jije l. Anplis, moun sa nan ansyen relasyon an, li te kapab kòmsi viv de bagay ki twomatizan, gen bagay kòmsi ke l vle bliye. Li aksepte soti avè w jodi a, se kòmsi pou l pase yon moman ki agreyab, yon moman ki trè diferan petèt de sa l te konn ap viv nan lòt relasyon an. So, al poze l kesyon sa, ou pral fè l reviv an kèlke sòt de bagay ke l ta vle bliye, ke l vle bliye. So, anbyans nan ki pou ta fè l kòmsi vin sware a agreyab la, ou gentan gate l ansanm avèk kesyon sa. Au fil du temps, lè w vin abitye avè moun nan, w ap toujou vin konnen rezon ki fè ansyen relasyon l te pa t kenbe. But nan premye, premye, premye randevou, pa janm fè erè sa pou mande moun nan kisa k fè ansyen relasyon l echwe. Ok? Sa se te premye a. Pa mande moun nan kisa k fè relasyon ansyèn li te echwe. Sa se premye a. Dezyèm bagay, nan menm optik relasyon an, si moun sa, si moun sa pa te nan relasyon ansanm avèk ankenn moun, ok, moun sa te toujou selibatè, nan premye randevou ansanm avèk moun sa, pa mande moun nan kisa k fè ou te toujou selibatè. Non. Non. Byen ke de nos jours, ni fi, ni gason itilize kesyon sa kòm yon mòd de drag. Pa egzanp, yo di w, une si jolie femme comme toi, pourquoi vous êtes toujours célibataire? Un si beau mec comme toi, toujours célibataire? Ya. Gen moun ki kontan l, gen moun ki apresye l, like, yo pran l tankou se yon konpliman, men pa kont, li vrèman deplase pou di yon moun sa nan premye randevou. Paske jan m di, jan m sot di nou an, moun nan ap panse ke ou anvi jije l. Talvez, moun nan ka panse nan tèt pa ou, ou ka panse, poukisa l te toujou selibatè a? Like, li gon pwoblèm? Èske li gon pwoblèm lakay li ki fè l pa janm gen ankenn moun ansanm avè l? Gen moun tou natirèlman ki pa retwouve yo nan vi a de. Gen moun ki tou natirèlman konsa. Gen moun ki retwouve yo kòmsi nan vi selibatè la. Moun nan, li pa anvi ankenn moun kontwole l, li pa anvi this, li pa anvi that. E fò, moun sa la plipa dè fwa, fò l jwenn yon moun ki ale nan sans pa l. Paske gen, e moun sa pral twouve ke patnè li ba l pwoblèm, ki this, ki that. Fò l jwenn yon moun ki perfect k al ansanm avè l. Kòmsi ki al avèk jan l panse. Gen moun ki lè yo nan relasyon, yo ting, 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 ting nan dèyè a mennaj yo. Gen nan moun tou, ba l libète l. Ba l libète l. Li konnen l renmen ansanm avè w, pa kesyon pou ap nan dèyè l tout lasent jounen, tout lannwit ap rele l tout lasent jounen. Li konnen l ansanm avè w, that's it. Ok? So, nan premye randevou, imajine w ou kwaze ansanm avèk yon moun ki like konsa, ki renmen vi selibatè, ki pa t janm gen mennaj, ki aksepte soti ansanm avè w premye jou epi ou menm ki kesyon ou pral poze l, poukisa w pa janm gen nèg? Poukisa w potko te janm gen fanm? So, like, evite poze kesyon sa nan premye randevou. Ok, sa se te dezyèm nan. Twazyèm kesyon pou evite poze se, avèk konbyen moun ou kouche deja? Non. Non. Menm si konvèsasyon an ta vin pran yon tournure kòmsi ki alèz, kote toulède moun santi yo alèz, kesyon sa inapwopriye pou yon premye randevou. Ke se swa fi a ou ke se swa gason an ki an pozisyon pou reponn kesyon sa, moun sa pral santi l malalèz, ok? Malalèz. Se yon kesyon ki konplètman inapwopriye e entrizif. Se kòmsi w anvi antre pou konnen, non, non. Cette affaire de intrusion m vle pale a, l ap fèt peti a peti. Peti a peti, pa nan yon premye randevou pou w anvi rantre nan vi moun nan pou w ap konnen tout bagay. Ou konprann sa m di w la? Byen ke gen yon enonse ki di ke chimi seksyèl, like, atirans kòmsi anvè moun nan, ou wè sa depi nan premye randevou. M pa gen pwoblèm avèk sa. M pa gen pwoblèm ansanm avèk enonse a. Whatever what ou fè konsta a, ke ou menm ou atire seksyèlman anvè moun nan, oubyen moun nan atire w seksyèlman, whatever ou fè konsta a, pa evite pale de sa. Bon, evite tout sijè ki an rapò ansanm avèk sèks premye randevou. Bon, mo seksyèl la, evite l. Evite l kategorikman. Pale de lòt bagay, men bagay ki gen an rapò ansanm avèk sèks, menm si ou ta twouve ke n ap vin alèz nan whatever konvèsasyon an, evite sa ki rele bagay seksyèl la nan konvèsasyon an, nan premye randevou, ok? Katriyèm bagay, ou kòmanse pale ansanm avèk moun nan, ou rann ou, li di w ke ki travay l ap fè, li rakonte w yon pati de li, ki travay l ap fè, like, ok, ou konnen l nan yon travay, evite nan premye randevou kote ke ou kwaze moun nan pou ap mande moun nan, konbyen kòb ou touche? Sa ba w dirèkteman, dirèkteman, otomatikman, sa ba w yon stati de enterese. Ya, enterese. Lè w vin mete moun nan ke w poze kesyon an, ou vin fè moun sa doute de entansyon w, de priyorite w. Non, ou pa ka ap mande moun nan premye randevou konbyen kòb li touche nan travay li. Sa w bezwen konnen konbyen kòb li touche nan travay li? Ou ka pale de travay moun nan wi, men plis nan sans kòmsi kisa w fè nan travay la, èske w renmen travay ou, ou ka pale l nan lòt sans, men odela de, non, se premye randevou, sa w bezwen konnen konbyen kòb li touche. Non, la ou vin fè, si moun sa te ap jis, paske m pa ka di si moun sa, paske premye randevou se toujou evalye, w ap evalye patenè ou a, moun nan ki anfas ou a. Donk imajine w nan yon evalyasyon, ou gentan boule, ou gentan boule evalyasyon paske sa ki enterese w se lajan. Like, ou pa ka mande yon moun konbyen kòb l ap touche. Tampoko tou moun nan tou pa ka mande w konbyen kòb w ap touche nan travay ou. Poze l lòt kesyon ki an rapò a travay la, jan m di w la, poze l, pou moun nan santi ke, paske pa gen moun ki pa renmen sa, kòmsi Pale m de travay ou. Kisa w fè? Ou renmen travay la? Bon, asta menm bagay ki te ka pase nan travay. E pa paske bagay la enterese w vrèman, men pale de sijè sa yo pito. Like, pa ale nan stil lajan, ok? Sa se te katriyèm bagay pou evite fè. Pa pale de lajan, konbyen kòb ou touche. Non, bagay sa yo ou pa dwe fè yo nan premye randevou. Sa ap mal di de ou menm, yon sèl stati sa ba w se yon moun ki enterese a stati ekonomik a moun. Senkyèm bagay, senkyèm bagay, senkyèm kesyon pou evite poze nan yon premye randevou. Kesyon sa, li gon enpòtans kapital nan relasyon e de moun ki ansanm, Men pa kont, ou pa dwe janm poze kesyon sa nan premye randevou. Se poze moun nan, kisa w atann de relasyon an? Like, nou nan premye randevou. Nou nan premye randevou. On apprend à se connaître. Donk, ou pa ka, nan premye randevou, w ap mande moun nan kisa l atann de relasyon an, kòman kisa l atann de relasyon an? Okontrè. Chak moun ki nan randevou sa, atann yon bagay de sware a. Depandaman de jan e, kòman m te ka di w, e anbyans sware a pase, si l t agreyab, si l te bèl, ap gen yon dezyèm, ap vin gen yon twazyèm, ensi de swit. Donk, o fil di kont, bagay yo ap mache, y ap pwogrese, n ap vin konekte, n ap vin fòme yon, e gen yon relasyon, kòmsi m te ka di w, plizoumwen fòmèl. La ou ka poze moun nan, kisa l atann de relasyon. Si w ap, apati de setyèm randevou, uityèm randevou, w ap toujou ansanm avè moun nan, la ou ka poze moun nan, kisa li menm li atann de relasyon an. Men o premye randevou, ou pa ka vin poze moun nan kisa l atann de relasyon, kòman, bon, sa l pral di la? Sa l, repons, m pa wè repons yon moun ka di la nan premye randevou, si w di konsa kisa w atann de relasyon an. Sa ba w yon lòt stati tou. Sa ba w yon stati de dezespere. M te ka di w, ou gen t ap mande, nan premye randevou, ou bezwen fè yon bagay kòmsi a lon tèm. Non. Non. Li pa ka a lon tèm nan premye randevou, like. Ou just konn moun nan. Ou just aksepte sot ansanm avè l la. So, pa evite, evite poze kesyon sa. Kesyon sa, jan m sot di l pandan m kòmanse a, li gon enpòtans kapital nan relasyon amourez. Men pou pi devan, nan premye randevou, evite poze kesyon sa, kisa moun nan atann de relasyon an. Li p ap jwenn anyen pou di w. E laplipa dè fwa, si l jwenn yon bagay pou di w, on manti l ap ye. Donk, tank pou pran manti a, vo mye w pa poze kesyon sa. Ok? Sizyèm bagay, sizyèm kesyon pou evite poze patenè ou nan premye randevou an se, ou anvi gen timoun? Bon, m ka konnen ke yon moun ki rèv li se gen yon timoun, ansanm avèk yon moun, marye, gen timoun, m ka konprann ke rèv a moun se sa, rèv yon fi se sa. Men, men, ou sot ansanm avèk yon moun, se pa tout moun ki gen menm rèv, ok? Se pa tout moun ki gen menm rèv. Sa ka rive ke ou toujou jwenn yon moun ki gen menm rèv ansanm avè w, men se pa tout moun ki gen menm rèv. Ou pa ka nan premye randevou w ap evalye si moun sa anvi gen timoun, kounye a, like, moun sa di w non, ah, ok, m p ap pèdi tan m ankò. Non, non, non e non. Poze kesyon sa nan premye randevou, li konsidere kòm inapwopriye. Li konsidere kòm yon moun, kòmsi m te ka di w, ki jis a la rechèch de yon bagay, e imajine w demen si Dye ve li pral sot ansanm avèk yon lòt, si moun nan di wi m anvi gen timoun, epi dja, l al ansanm avè l. Non. Non. Sa di anpil de nou menm. Laplipa dè fwa, se fi yo ki plis konsa. Fi a bezwen tout, bezwen konn tout bagay nan premye randevou. M pa konnen, kòmsi like, li bezwen konnen si l ap kontinye. Si l ap kontinye nan dezyèm randevou a oubyen si l ap kanpe la. Non, non. Gen nan bagay ki vini gradyèlman. Gen nan bagay ki vini pazapa, peti a peti. Petèt ou ka konnen sa nan twazyèm randevou. Petèt ou ka konnen sa nan katriyèm randevou. Il y a une façon de faire les choses. Pa kòmsi britalman, brusquement, ou anvi gen pitit. Bon, ann imajine moun sa di w non, nan mitan randevou a w ap tou ale? Oubyen w tou ba moun sa move jan? Non. Gen nan bagay ou pa di nan premye randevou. Setyèm bagay e dènye bagay, setyèm kesyon m kapab di ke ou pa sipoze poze nan premye randevou an, se de kesyon kòmsi di jan pèsonèl, like, ki moman ki plis make w nan vi w? Ki, non. Ou di mwens, ki moman kòmsi ou te twouve, ki pi gwo wont ou pran, ki pi gwo desepsyon ou pran? Non. M pa konn yon moun, m pa konn yon moun ki anvi pale de bagay kòmsi gwo desepsyon l pran ansanm avèk whatever moun nan. Vwè yon moun li fenk rekonèt li aksepte soti ansanm avè l, epi pou moun sa twouve se kesyon konsa pou l poze l. Pa fè erè sa. Pa poze moun nan sou bagay kòmsi ki negatif, m kapab di. Paske bi sware a, se fè l reyisi. Men reyisi an de manyè pozitif, de manyè kòmsi agreyab, kòmsi moun nan antre lakay li, li di, waw, mwen pase yon sware. Sware sa a, li grave. M ap toujou sonje sware sa. Se bi a sware a sa. Si w bezwen, si n ap, like, travay pou yon dezyèm sware, pou yon twazyèm sware. Donk, bi a premye a, se pase l la byen. Pase l byen ansanm avèk moun nan. Donk, evite des choses négatives. Kòmsi ou pa ka, whatever lòt bagay la ki te ka negatif la. Ou pa ka poze moun nan swa de lanmò, de aksidan, de whatever bagay ki negatif la, pa poze moun nan li. Voir d'ordre personnel. Kisa k te make w, swa ou gen fanmi ki mouri deja, non. Gen bagay kòmsi, jan m di nan, jan m toujou, jan m repete l nan lòt yo, bagay sa yo ap vini gradyèlman. Evite poze yo nan premye, si nou vle, si nou vle premye randevou an byen pase, so evite poze bagay sa yo nan premye randevou. Alò, n ap rekapitile pou ou 7 kesyon ke w dwe evite poze nan premye randevou. Premye kesyon an se te, pa poze moun nan kisa k fè dènye relasyon w te echwe. Dezyèm kesyon an se te, si moun nan toujou selibatè, pou mande moun nan, sa k fè w te toujou selibatè, sa k fè w potko te janm gen patnè. Twazyèm nan se te, avèk konbyen moun ou kouche? Katriyèm nan se te, konbyen kòb ou touche nan travay ou? Non, evite l. Senkyèm nan se te, sa m te di ki pi enpòtan, se kisa w ap atann de relasyon an? Pa poze bagay sa yo nan premye randevou. Sizyèm nan, se te, èske w vle gen timoun? Èske w anvi gen timoun? Epi dènye a, se de kesyon d'ordre personnel, bagay e sans negatif, pa poze moun nan li, sitou si l pèsonèl a moun nan, pa poze l li. Se te sa mwen te pote pou nou jodi a, konsèy sa yo. So, like, pataje and kòmante, di si video a te rive sou ou, sa w aprann de li, si l te itil pou ou, so m ap tann ou nan kòmantè a. Kòm m toujou di l, se Danou ki te antre lakay ou pou pote yon lòt ti video pou ou. M ap ba w randevou pou yon lòt bèl video. Bye!